Ou dakò pou W ap fè jounalis, men omwen. Dans le cadre de cette audition, nou te genyen komisè Renide Lejeune, komisè Nòdès, ki te mandate pou te delege pou tande pastè Amel. E se sou non-respect du décret d'urgence pris par le président de la République ki te mande pou ke lekòl e faktori yo, legliz, pou yo te fèmen jiska nouvèl òd. Sepandan, pastè Amel ki nan jiridiksyon mwen, mwen pèsonèlman m te deplase vè lè 5 è di maten dimanch pou m te ale an tèm de prevansyon pou m wè èske t ap gen aktivite legliz. E m pa t pase kote l sèlman, m te pase kot Muscadin, pastè Muscadin, pastè Elissoir et d'autres églises dans la zone ankò, zòn de Dèlma 33. E m te wè mwen menm de mes propres yeux vu, pòt pastè a te fèmen. E li t ap reyini avèk komite l de 5 ou 7 manm. E ke vwala, e sa m ka di sou sa. Mais alors, il faut dire aussi que deklarasyon pastè a te fè a, se yon deklarasyon tapajez, ki arrogant, e ki te mete, m ta ka di an kesyon, l'autorité même du président par dekrè sa l te pran nan kad dekrè d'urgence lan, nan kad pandemi kowonaviris. E, mais alors, il faut dire aussi, pour rétablir la vérité autour de la question, nou p ap fè moun abi, je crois, je veux croire et je crois que le président p ap anlize l nan yon pèsekisyon de legliz. Li menm tou se yon kwayan kòm mwen menm e kòm anpil moun nan peyi a, nou se yon peyi ki fonsyèman pwotestan katolik. E donk, m pa kwè l ap fè pèsekisyon. E sur la base de ça, nou p ap fè nou menm tou pèsekisyon o nivo pakè a. E nou kwè ke pour la vérité et pour l'histoire, deklarasyon pastè Amel la m di, pour le moins tapageuse, scandaleuse, arrogante, li te fè l avan menm dekrè d'urgence lan. E donk, li pa enpitab a li menm. E an sela, m kwè ke li di la, li di Bondye, Dieu a choisi, Dieu a fait, Dieu, kòman, yon deklarasyon kòmsa, deklarasyon trè pastoral, e li di ke Bondye konn tout bagay, yon bagay konsa. Mentnan, m kwè ke li ravize li, li di ke li rekonèt ke otorite Leta etabli yo, se otorite yo ye, li la pou l fonksyone avè yo, kolabore avè yo. E li menm tou de son kote, li pral pran tout mezi nesesè, e li pran yo deja, pou ke manm li yo, fidèl yo, pa vin reyini an foul legliz la, ce ke l fè deja, e li prè pou l kapab ede gouvènman an a kontwole mas moun sa yo e nan atravè legliz ki nan jiridiksyon an. Li rantre lakay li? Wi, misye rantre lakay li, e men li rete à la disposition de la justice, toutfwa konpòteman l ta revele refraktè à ce décret d'urgence. Èske eksplikasyon li ban nou yo edifye kanmenm konviksyon nou kòm, nou ta kab di, otorite? De poursuite. De poursuite. Wi, nou panse se sa, paske, jan m di w la, si li te genyen, m ta ka di la, konpòteman, e li pa t vle respekte dekrè a, e m se premye moun ki t ap arete l, mete l kote l ta dwe ye. Èske gen lòt pastè ke n ap anvizaje envite? E byen si, gon pastè la, m ap chache adrès li, m poko ka jwenn li. Ou pa gen non? E m mande, m pa gen, m kwè se pastè Bèje. Ah, se Pwofèt Bèje. Pwofèt Bèje. E si nou kapab ban m kote l ye, di m kote l ye, m ap pran l kounya la. Qu'en est-il de Mackenson? Bon, Mackenson pa sou jiridiksyon. Sa w gen a Bèje? Bèje li menm tou, l ap fè de aksyon konsa, m bay moun bwè dlo, bwè yon seri de sibstans pou konbat kowona. M panse sa yo se de bagay ki pa ale nan sans dekrè a e nan sans sante piblik. E donk, n ap pousuiv misye kote l ye a. Pa vle delivrans. Ou dakò pou w ap. W ap jounalis, men omwen. Dans le cadre de cette audition, nou te genyen komisè Renide Legerme e komisè Norguès ki te mandate pou te delege pou tande pastè Amel. E se sou non-respect du décret d'urgence pris par le président de la République ki te mande pou ke lekòl e faktori yo, legliz, pou yo te fèmen jiska nouvèl òd. Sepandan, pastè Amel ki nan jiridiksyon mwen, mwen pèsonèlman m te deplase vè lè 5 è di maten dimanch pou m te ale an tèm de prevansyon pou m wè èske t ap gen aktivite legliz. E m pa t pase kote l sèlman, m te pase kot Muscadin, pastè Muscadin, pastè Elissoir et d'autres églises dans la zone ankò, zòn de Dèlma 33. E m te wè mwen menm de mes propres yeux vu, pòt pastè a te fèmen. E li t ap reyini avèk komite l de 5 ou 7 manm. E ke vwala, e sa m ka di sou sa. Mais alors, il faut dire aussi que deklarasyon pastè a te fè a, se yon deklarasyon tapajez, ki arrogant, e ki te mete, m ta ka di an kesyon, l'autorité même du président par dekrè sa l te pran nan kad dekrè d'urgence lan, nan kad pandemi coronavirus. E, mais alors, il faut dire aussi, pour rétablir la vérité autour de la question, nou p ap fè moun abi, je crois, je veux croire et je crois que le président p ap anlize l nan yon pèsekisyon de legliz. Li menm tou se yon kwayan kòm mwen menm e kòm anpil moun nan peyi a, nou se yon peyi ki fonsyèman pwotestan katolik. E donk, m pa kwè l ap fè pèsekisyon. E sur la base de ça, nou p ap fè nou menm tou pèsekisyon o nivo pakè a. E nou kwè ke pour la vérité et pour l'histoire, deklarasyon pastè Amel la, m di, pour le moins tapageuse, scandaleuse, arrogante, li te fè l avan menm dekrè d'urgence lan. E donk, li pa enpitab a li menm. E an sela, m kwè ke li di la, li di Bondye, Dieu a choisi, Dieu a fait, Dieu, kòman, une déclaration comme ça, une déclaration très pastorale, e li di ke Bondye konn tout bagay, yon bagay konsa. Mentnan, m kwè ke li ravize li, li di ke li rekonèt ke otorite Leta etabli yo se otorite yo ye, li la pou l fonksyone avè yo, kolabore avè yo. E li menm tou de son kote, li pral pran tout mezi nesesè, e l pran yo deja, pou ke manm li yo, fidèl yo, pa vin reyini an foul legliz la, ce ke l fè deja, e li prè pou l kapab ede gouvènman an a kontwole mas moun sa yo e nan atravè legliz ki nan jiridiksyon. Li rantre lakay li? Wi, misye rantre lakay li, e men li rete à la disposition de la justice, toutfwa konpòteman l ta revele refraktè à ce décret d'urgence. Èske eksplikasyon li ban nou yo edifye kanmenm konviksyon nou kòm, nou ta ka di, otorite? De poursuite. De poursuite. Wi, nou panse se sa, paske, jan m di w la, si li te genyen, m ta ka di la, konpòteman, e li pa t vle respekte dekrè a, e m se premye moun ki t ap arete l, mete l kote l ta dwe ye. Èske gen lòt pastè ke n ap anvizaje envite? E byen si, gon pastè la, m ap chache adrès li, m poko ka jwenn li. Ou pa gen non? E m mande, m pa gen, m kwè se pastè Bèje. Oh, se Pwofèt Bèje. Pwofèt Bèje. E si nou kapab ban m kote li ye, di m kote l, m ap pran l kounya la. Qu'en est-il de Mackenson? Bon, Mackenson pa sou jiridiksyon. Sa w gen a Bèje? Bèje li menm tou, l ap fè de aksyon konsa, m bay moun bwè dlo, bwè yon seri de sibstans pou konbat kowona. M panse sa yo se de bagay ki pa ale nan sans dekrè a e nan sans sante piblik. E donk, n ap pousuiv misye kote li a. Pa délivrans. Li dakò pou w ap. Jounalis, men omwen. Dans le cadre de cette audition, nou te genyen komisè Renide Lejeune, komisè Nòdès, ki te mandate pou te delege pou tande pastè Amel. E se sou non-respect du décret d'urgence pris par le président de la République ki te mande pou ke lekòl e faktori yo, legliz, pou yo te fèmen jiska nouvèl òd. Sepandan, pastè Amel ki nan jiridiksyon mwen, mwen pèsonèlman m te deplase vè lè 5 è di maten dimanch pou m te ale an tèm de prevansyon pou m wè èske t ap gen aktivite legliz. E m pa t pase kote l sèlman, m te pase kot Muscadin, pastè Muscadin, pastè Elissoir e d'autres églises dans la zone ankò, zòn de Dèlma 33. E m te wè mwen menm de mes propres yeux vu, pòt pastè a te fèmen. E li t ap reyini avèk komite l de 5 ou 7 manm. E ke vwala, e sa m ka di sou sa. Mais alors, il faut dire aussi que deklarasyon pastè a te fè a, se yon deklarasyon tapajez, ki arrogant, e ki te mete, m ta ka di an kesyon, l'autorité même du président par dekrè sa l te pran nan kad dekrè d'urgence lan, nan kad pandemi kowonaviris. E, mais alors il faut dire aussi, pour rétablir la vérité autour de la question, nou pa fè moun abi, je crois, je veux croire et je crois que le président pa anlize l nan yon pèsekisyon de legliz. Li menm tou se yon kwayan kòm mwen menm e kòm anpil moun nan peyi a, nou se yon peyi ki fonsyèman pwotestan katolik. E donk, m pa kwè l ap fè pèsekisyon. E sur la base de ça, nou p ap fè nou menm tou pèsekisyon o nivo pakè a. E nou kwè ke pour la vérité et pour l'histoire, deklarasyon pastè Amel la m di, pour le moins tapageuse, scandaleuse, arrogante, li te fè l avan menm dekrè d'urgence lan. E donk, li pa enpitab a li menm. E an sela, m kwè ke li di la, li di Bondye, Dieu a choisi, Dieu a fait, Dieu, kòman, une déclaration comme ça, déclaration très pastorale, e li di ke Bondye konn tout bagay, yon bagay konsa. Mentnan, m kwè ke li ravize li, li di ke li rekonèt ke otorite Leta etabli yo, se otorite yo ye. Li la pou l fonksyone avè yo, kolabore avè yo. E li menm tou de son kote, li pral pran tout mezi nesesè, e li pran yo deja, pou ke manm li yo, fidèl yo, pa vin reyini an foul legliz la, ce ke l fè deja, e li prè pou l kapab ede gouvènman an a kontwole mas moun sa yo, e nan atravè legliz ki nan jiridiksyon. Li rantre lakay li? Wi, misye rantre lakay li, e men li rete à la disposition de la justice, toutfwa konpòteman l ta revele refraktè à ce décret d'urgence. Èske eksplikasyon li ban nou yo edifye kanmenm konviksyon nou kòm, nou ta ka di, otorite? De poursuite. De poursuite. Wi, nou panse se sa. Paske, jan m di w la, si li te genyen, m ta ka di la, konpòteman, e li pa t vle respekte dekrè a, e m se premye moun ki t ap arete l, mete l kote l ta dwe ye. Èske gen lòt pastè ke n ap anvizaje envite? E byen si, gon pastè la, m ap chache adrès li, m poko ka jwenn li. Ou pa gen non? E m mande, m pa gen, m kwè.